Bonswa, bonswa avèk tout moun. M pa konnen kilè nou ak kilè nou pral gad videyo sa. Jis m salye chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Jis mwen fè videyo sa jis pou mwen pale nou e pou m esplike nou e de live Wendy a, Wendy King Traka. Pou chak grenn moun, e mwen menm m konprann live la nan selon pa m. M wè gen anpil moun k ap pale, k ap pale Wendy mal de live la. Fòk nou nan yon nivo ki trè nòmal pou nou konprann live la chak grenn moun. Mwen menm m konprann live la nan dimansyon pa m. Pou mwen menm, Wendy fè yon live ki kapab di ki bèl. Paske m pa konnen si gen de moun ki konn abitye gade live e anpil lòt atis etranje. E m pa konnen si konn gen moun ki konn gade yo. Men Wendy fè yon bagay ki diferan. De gen anpil moun ki t ap tann stage, e bèl limyè, bèl koulè, moun ap e danse, danse nan e nan live Wendy an, men Wendy fè yon bagay ki diferan. Sa Wendy an se di an se verite. Ke e nan live pa l lan, li pale de emosyon ki t ap degaje. Pa egzanp, premye pati li t ap jwe nan live lan, nou wè se yon live e ki te gen, se yon premye pati ki te gen anpil emosyon avèk mizik li t ap jwe yo. Vrèman vre, fòk li moutre ke e sa li t ap fè a, sa li emosyon fòk li te moutre nou vrèman vre, jan w wè l di nou an, li viv anpil reyalite vrèman vre, e de mizik sa yo li t ap chante a. E tou nòmal pou nou wè Wendy e jwe konsa e nan premye pati an. Se vre dezyèm pati an nou t ap ret tann yon Wendy ki cho, yon Wendy e k ap met chalè, men se pa sa li te ye vre. Se pa sa l te ye vre. E m pa konnen si gen anpil moun ki t ap gade Wendy apre live lan e li te gon live li te fè pou li te pale avèk piblik lan, pou li eskize piblik lan oprè. E li te di nou ke e li an sante, li an sante men se konsa live li an, li te vle fè live lan, li an sante, li jan nou te konnen li te egzajere nan sante l, li pa egzajere, li nòmal li di, men tou senpleman e live lan te mande pou l te jwe, e se fason live lan t ap fèt lan, e koregrafi an te mande pou l te konsa, pou l te degaje emosyon yo, santiman yo, se konsa li te vle pou li te fè live la. So, e m ap di a chak grenn moun ke Wendy pou jiska mentnan Wendy rete yon rapè, yon bèl rapè pou jiska mentnan e li fè valè l kòm yon meyè rapè tou, fòk m di nou sa. E so Wendy, Wendy an, Wendy an bon vre, vrèman vre, si n ap byen gade se vre Wendy gen anpil tan l pa jwe. Li gen anpil tan l pa jwe vrèman vre men kanmenm Wendy bay meyè de li menm kanmenm apre tout tan l te fè l pa t jwe, maladi. Si li pran yon mikwo ke li chante nan nivo sa kanmenm, li fè meyè de li menm. Gen anpil moun k ap kritike Wendy, k ap pale Wendy mal, men moun yo te bezwen yon Wendy ki t ap vin an fòs, t ap met chalè, moun ap danse, ap bèl ekleraj, bagay sesi sela, men Wendy moutre nou ke li menm e li vin avèk de bagay e ki pa t genyen nan zafè moun ap fè live. Li vin avè l, li moutre nou bagay yo klèman. L ap chanje rad lan, li moutre nou l ap chanje rad lan. Si l pral tèl kote, li moutre nou l pral tèl kote. So, se yon bagay konsa Wendy te fè. Gen anpil moun k ap kritike live Wendy an, mezanmi. E pran san nou, ale gade live lan, e ale regade l, ale regade live la anvan nou kritike live la. Nan moman an, nou te gen dwa sou emosyon, nou t ap tann yon Wendy sou stage, nou t ap tann yon Wendy avèk bèl koulè, koregrafi, bagay. Se sa yo nou t ap tann. E tandiske Wendy moutre nou ke reyalite e live li an se pa konsa li ye. Mezanmi, al regade live lan pou nou konprann li. Mwen menm depi lè m t ap gade live lan, mwen te wè ke Wendy vini avèk yon lòt bagay. Nan nan fè zafè live. M wè Wendy vin yon lòt bagay depi lè mwen wè ke Wendy ap chante a m di kèt sa son lòt bagay misye vini la. E misye vini yon lòt bagay la. E pa menm bagay ke lòt moun yo konn ap fè a Wendy vini. So mwen menm se konsa mwen menm m te konprann reyalite live Wendy an ke m pa gen kritik pou m pote sou li paske e atis lan fè sa l kapab fè. Gen anpil moun ki t ap tann Wendy, vrèman vre jan w te konprann Wendy lontan, menm li menm li pale de sa nan live li an. Li di nou ke Wendy jounen jodi an se yon lòt Wendy ki diferan li di nou. Se yon lòt Wendy ki diferan li di nou. Se pa menm Wendy ke nou te konnen depi oparavan an, Wendy sa kounye a se yon dezyèm branch Wendy. Li di li gentan fin fè tout sa l te gentan fin fè yo. Men jounen jodi an, e Wendy di nou ke al regade videyo a, al swiv, reswiv live la ankò. An apre si gon ti kritik, si gon ti kritik ou gen dwa vin ba li, men chak grenn moun mezanmi, anvan nou kritike Wendy, al regade live la, pran san nou, jan w wè Wendy di nou an, pou nou met tèt nou an plas pou nou konprann li. Mwen menm tou, m chèche konprann live la depi nan kòmansman an, m di Wendy ap fè yon lòt live la. M pa wè tankou Wendy vin jwe pou l ap chofe, rele anmwe, non m pa t wè sa. Si n ap byen gade premye pati live la vrèman vre, misye moutre nou gen yon emosyon nan mizik l ap jwe yo, li moutre nou ke e lè l ap chante lavi bèl lè nou pran tou e li moutre nou ke reyalite yo e nan mizik la. So, e nou mande a chak granmoun mezanmi, regade live la, an apre, e si gon lòt kritik na fè l mezanmi, pran san nou, pran sans nou pou n gad live la. Pran san nou, pran sans nou. Premye pati an nou wè kijan li fè l, e dezyèm pati an, li moutre nou on lòt imaj men ki gon ti chofe tou piti. An menm tan pandan ou wè l ap chante an, li moutre nou gon ti echanj tou k ap fèt an menm tan. So, m mande a chak grenn moun ki pral gade e live sa, e videyo sa, so m mande nou ale regade atis la anvan nou pote kritik de atis la. Mwen menm, atis la, m kapab di, m te panse se on Wendy e bèl stage, bèl limyè, moun ap danse, m panse se on Wendy konsa t ta pral gen menm jan avè nou. Lè m kòmanse gad live la, m wè non, sa se on lòt live li ye. So mwen menm m te satisfè de live la mwen menm, paske e atis la pa t on atis ki te fè tout tan l t ap jwe. Menm si li ke te gen ti preparasyon li t ap fè se vre, men pa t on atis ki te fè tout tan l t ap jwe. E pou l te ban nou jan nou konprann nan, sa nou te panse a. So kanmenm, e atis la tou li te swiv pifò live ki t ap fèt pandan moman yo, li di non, e li p ap vin a menm sa tout moun ap fè yo. So l ap vin on bagay pou li ban nou tout moun pou gade bagay la klè. E sa ideyoloji live Wendy an te ye. So se pa yon bagay pou nou wè bèl koulè, bèl bagay non. Wendy te vin yon bagay ke si l ap chante yon mizik pandan moman an, fòk nou ap viv reyalite mizik l ap chante a pandan live la. E sa objektif live Wendy an te ye nan kòmansman. M pa konnen nou menm kijan nou te wè l, mwen menm se sa m wè. Nan dezyèm pati an, nou wè Wendy e vin yon lòt pèfòmans. Si n ap byen gade, lè l ap chante, li si e li chita sou chèz la avèk kouwòn nan pou moutre nou e pati sa wè l ap chante mizik lan, men l moutre reyalite mizik lan an menm tan l ap chante a. Se konsa, ou wè lè l ap chante ke e mizik nou fè yo wòt lan, si w ap byen gade, w ap wè kijan Wendy parèt avèk e kijan l t ap chante mizik sa nan live lan, ou te wè ti koregrafi l te bay la. So, e anpil bèl, e lè fini tou livrezon, ou te wè livrezon an, fason l fè livrezon an, li fè yon moun vin depoze yon ti dam sou yon moto anndan yon kay, epi tou li kòmanse chante. So, se reyalite, chak grenn mizik Wendy chante, li tou moutre nou reyalite mizik l ap chante nan live la. Li ban nou bagay la klè jan l ye a. Sa kanmenm, se yon bèl bagay li te ye. Menm jan avèk Gracia Delva, lè li t ap fè live pa l la, li te moutre nou ke e se kwa pa l l ap pote an. Nan kòmansman nou te wè Gracia Delva kloure sou kwa. An apre, An apre, e li kòmanse chante pou jiskaske li fini chante mizik lan, ou wè yo mete l atè sou kwa. Anben, e bagay yo se konsa yo ye mezanmi. E e pa tout bagay pou di si pou tout bagay pou e pou moun nan vini pou li kopye menm moun nan. Fòk moun nan vini avèk de nouvo bagay. E Wendy di w sa li menm li se yon atis k ap inove l ye. Li pa ka vin ak menm bagay tout moun ap vini. Wendy di nou sa li diferan li menm li se yon atis diferan. So, e chak grenn moun mezanmi, n ap mande w e si w te renmen ti bout video sa, n ap mande w pataje l e like li e kòmante l. Paske atis lan li menm, atis lan, atis Wendy bay meyè l te kapab bay de li menm. E li lave zye m mwen menm, m p ap ba w manti mwen menm m konprann live lan e m pa gen ankenn kritik pou m fè l. Senpleman li te gen dwa gen ti pwoblèm nan sistèm plug network lan e pou moun moute moute nan live lan te gen dwa gen ti pwoblèm, ou gen dwa kritike de sa men nan live lan mezanmi anvan nou kritike live lan ale gade egzakteman live lan byen avèk anpil refleksyon. Al gade live la anpil refleksyon gen anpil moun ki tap di Wendy poko fin anfòm de fason yap gade misye kap chante Wendy di nou non se pa pou di li poko fin anfòm Wendy di nou li an sante li an sante nòmal li di tou senpleman se emosyon li tap degaje nan mizik li tap chante a pandan live la e sal di. Se pa pou di jan nou konprann nan Wendy mal toujou malad. E pa sa, atis lan pa di nou sa. Li di nou ke se emosyon li tap degaje nan mizik li tap chante a. Se sak fè li te oblije rete tris nan mizik li tap chante a. Se pou rezon sa k fè ke nou te jwenn atis lan nan fòm sa. So, chak grenn moun nou mande w silvouplè, e ou pral gad videyo a, nou mande w pataje like e videyo a, like li, epi tou si w potko fè sa abòne avèk chanèl mwen ki se Kenson Nouvote. Kenson Nouvote, Nouvote a ekri N-O-U distans V-O-T. So, nou mande a chak grenn moun e regade live lan mezanmi pou plis e pou plis pou kapab pale plis. Regade live la avèk anpil atansyon.